eksetera. Kòman w konprann nou dènye jou sa yo kote ke prezidan an pa ba w, pa bay nou pote poup tabak pou li, li pou okipe nou depi 13 janvye, depi lè l te deklare, li te di l konstate kadisite palman an, li pa okipe nou, m pa vle di kouwè, m pa vle di gwo mo non, men li pa ban n regle anyen pou li. W ap wè nan tout entèvansyon prezidan an, li pa janm fè mansyon de nou menm. Se konprann ta di nou pa egziste pou prezidan an. E l ap avanse nan tout lòt dosye l genyen pou l avanse yo san nou menm. Ou menm pèsonèlman, Patrice Dumont, kòman w santi w anba a? Aspè seyans lan manke m. Mwen anvi diskite, mwen anvi prezante de pwopozisyon. Efektivman, manke sa. Natirèlman, te genyen tou resaman yon sèl seyans, seyans de travay ou moun te kab diskite, nèg mande pran lapawòl nan men lòt, etsetera. Ok, men sa va de swa ke se yon bagay ki dezagreyab pou mwen, paske mwen kwè nan echanj dide, paske m kwè nan opozisyon dide. Mentnan, le fèt ke prezidan an inyore totalman Sena a, sa pa etone m, paske prezidan an travay anpil pou li mete demokrasi a hors course. E la, gon ti refleksyon ki fèt, wi. Se poutèt sa, travay pèsonèl mwen kòmanse fè e ke m ap kontinye pou m kapab pwopoze yon refont de règlements généraux yo, li plis ke jamè à l'ordre du jour. E peyi a nan yon sitiyasyon deksepsyon. E pa genyen de moun ki fè li, se Jovenel Moïse. Premyèman, paske se atik 136 la ba li devwa pou li veye sou enstitisyon yo, oubyen li pa t kapab, oubyen li pa t vle fè eleksyon yo renouvle pèsonèl politik la. Sa vin fè, e nou te wè ke li pa t gen okenn chagren, sa vin fè ke Sena a vin disfonksyonèl, li vin genyen 10 manm olye pou l te genyen kòm pi piti 19 manm. E li pwofite de sa, se pa sèlman prezidan an pa janm pale de Sena, li te gen dwa pa janm pale de Sena, li te gen dwa pa janm pale de palman. Men, sitou, li deside, pa egzanp, nan yon bidjè de 4 mwa, e dènye bidjè ki fèt la la a, deside de par li menm, sa vle di ke le pouvoir exécutif fè bidjè de manyè eksklisiv pou yon lòt pouvwa. Sa vle di ke la pati bidjè Sena a, se pa Sena a ki fè l. Se pouvwa egzekitif la ki fè l. E li, kòm li genyen de jij ki te nome deja eksklizivman pa prezidan de la Repiblik la, donk an pati, menm sektè pouvwa jidisyè la, li sou kont tiran an, paske le pouvoir est devenu tyrannique. Mentnan, fas a sa, mwen menm, ou te di se mwen menm. Lè m te di w ke m ap travay e trè aktivman sou yon refont règlements généraux yo, se paske presizeman mwen panse fòk nou genyen yon règleman ki adapte a sitiyasyon deksepsyon nou ye a. Ou gen rezon poze kesyon kote senatè yo pase, paske achitekti konstitisyon an bay Sena de la Repiblik lan yon manda ki pi long, c'est le mandat le plus long de la démocratie haïtienne, paske Sena a dwe pèmanan. Il ne resterait qu'un seul sénateur. Le mandat électif, bien entendu. Oui, mandat électif, évidemment, très bien. Il ne resterait qu'un seul sénateur, Sena a t ap, Parlement an t ap la. Se poutèt sa ke Sena a pèmanan. E se akoz de sa, e m ta ka di gras a sa, ke Sena a dwe bay tèt li de nouvelles formes de pouvoir. Se atik 97.1 an, men eskize m si m pa presi, men w ap jwenn li nan konstitisyon an, lè n ap pale de atribisyon Sena a, ou konstitisyon an di et toute autre attribution ke konstitisyon an ba li. Toute autre attribution. Ebyen, mwen kwè ke Sena a rive nan yon kafou ou fò l asime de nouvelles responsabilités en fonction d'autres attributions. Sénateur. Et c'est pourquoi kesyon w lan, li, de point de vue chronologique, li trè byen tonbe fas. à la crise ke ou pral, ou di m ke ou pral pale m de li toutalè. Men dans la réalité, kisa ti rès Sena a kapab fè la a? Sa l kapab fè legalman? Justement, on y est. Allez-y. Non, men lè w di legalman, se la, m pa dakò avèk ou. Ok. Sa vle di ke Sena a nan sitiyasyon kote li pral fè legalite. Sètadi ke youn nan patnè yo, se pouvwa egzekitif la, est en train de prendre tous les pouvoirs. Sena a gon responsabilite. Ou di est en train. Se petèt yon efemis, li pran l. Wi, est en train. Wi, paske li pa gen pèsonn anfas li non la. Wi, wi, jisteman paske moun pou ki anfas li yo, ils doivent être en train tou pou yo, De faire quelque chose d'autre. Well, de faire quelque chose d'autre, autant qu'il est en train de faire quelque chose d'autre. Paske quelque chose d'autre, sosyete a, se ta deside ratibwaze sa k genyen nan Palè Nasyonal la, epi yo mete yon lòt pouvwa. Souverènte a pou yo ta pran l. Oubyen dire lapopilasyon. Wi, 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 lapopilasyon. Mentnan, popilasyon an genyen yon gwoup de moun ke l bay yon manda. Se Sena a. Li genyen yon lòt moun, li genyen yon moun ke l te bay yon lòt manda. Gen youn, gen lòt moun nan l bay manda a, sòti nan manda a. Kounye a, an fonksyon de tout òt atribisyon ke Sena a genyen an, Sena a dwe kounye a pale avèk lòt pouvwa a, se le pouvoir judiciaire, e pale avèk pati politik yo pou ke genyen yon repons ki antre nan legalite Sena a. Èske se sa n ap fè la? Mwen espere ke l an kou. Se poutèt sa nou te sot pale d'être en train. Men, ann gade konpozisyon Sena a. Ou kapab di, èske m kapab mete w nan opozisyon? Wi. Ok. Gen ou menm ki nan opozisyon. Ann gade rès lòt 9 manm yo. Kiyès ki pral swiv ou nan opozisyon an? Non, oken pwoblèm. Anfen, m pa ka di pa gen pwoblèm. Kiyès ki pral nan opozisyon menm jan, pa swiv ou, men kiyès ki nan opozisyon menm jan ansanm avèk ou, pou m di mye. E ce n'est même pas une question pou poze, pou pale an tèm d'opposition. Se yon kesyon enstitisyonèl. Se yon kesyon enstitisyonèl, sa vle di ke kisa popilasyon an, kisa pèp ayisyen an te bay senatè yo. Li te bay senatè yo de fonksyon esansyèl, lejifere e kontwole. E kontwòl la dwe fèt kounye a, etan done ke l pa kapab fèt pa vwa de konvokasyon, ebyen kounye a fò l fèt pa vwa denfòmasyon. Ou konn sa k monte nan tèt mwen pandan w ap pale la a? Pandan m nan lari a, paske ou konnen m nan lari a popilasyon an toutan, gen yon bagay m tande yo di ki kapte m. Yo di konsa, bon, lè w te vèt, ou pa t kapab fè yon ti mamit, kounye a w sèch, ou bezwen fè yon sak. M kapab mete sa pou Sena a tou. Lè Sena a te operasyonèl, li pa t ka fè anyen. Kounye a li a 10 manm, yo pa kwè l pou anyen, li panse l ka fè yon bagay. Nou kapab di lè Jovenel Moïse te genyen 3 zan, oubyen l gen 3 zan edmi, li te vèt, li pa t ko plen mayi a, li pa t ko plen. Ou ka met sa pou Jovenel Moïse, wi. Non, men se de Sena m ap pale la aktyèlman. Non, men presizeman, wi. Konprann byen, Jovenel Moïse mennen nou nan yon sitiyasyon deksepsyon. E presizeman, nou, etan done ke nou nan sitiyasyon deksepsyon an, nou konsidere alafwa la konstitisyon, answit de presedan, akò ki te siyen ant prezidan de la Repiblik e yon pati nan Sena a sou koudeta, koudeta, akò Governor Island ki te fèt ant Aristide e Sena a, e answit, tou senpleman, le devoir de pou nou travay, pou nou pran angajman, pou nou fè fas a la tirani, pou ke nou pa al kite, pou nou pa kite peyi a al frape tèt li nan yon mi. Ok. Sénateur, je reviens sur la question. Gen ou menm ki pran des positions claires par rapport a pouvwa sa a, e ou moutre w ke ou nan opozisyon. Ki lòt ankò kapab di ki pa konfòtab nan sitiyasyon de silans, nan sitiyasyon de transparans ke yo ye la, kote ke yo muè, yo pa, epi ki pa konfòtab ladann, ki di, ki ap di ke an nou ale nan lojik ke Patrice Dumont an, ann al gade sa n kapab fè pou ke n kapab di, hey, mesye prezidan, nou la, nou se 10 senatè, nou te eli, nou gen yon manda, nou egziste toujou. Ki lòt moun ankò nan Sena ki kapab, ki pral mache nan lojik sa? M pa vle mete m nan yon egzèsis m pral konte youn, de, twa, entèl, entèl, non. Menm si sa t ap bon pou nou ta wè kote Sena a kanpe. Non, men n ap, te m avanse. Alezi. Mwen sot di w difikilte ki te genyen pou nou te reyini 10 senatè yo. Genyen youn nan senatè yo, semble-t-il, ki malad, qui ne serait même pas en Haïti. Bon, ok, qu'importe. Mais il y a un mois et demi, un mois et demi ou deux, Sena a te vin, 10 lan te reyini pou yo te resevwa premye minis lan. Answit, genyen 10 jou, 8 te reyini pou yo te diskite sou sò de dezyèm e twazyèm tòm rapò Petro-Caribe Cour supérieure des comptes lan. E yo te diskite de desizyon inilateral, tiranik ke Jovenel Moïse pran pou l fè yon CEP de d'usurpateur et d'imposteur. La m ap kanpe w la, senatè. Senatè, m ap kanpe w la. Ou pral pran pou kisa? Ou wè dènye kominike nòt Sena mete deyò e ke ou otantifye pou mwen. Pa gen tout sa w ap di a non ladann la. Se on nòt de près mi fig mi rezen, wi, ki mande pou moun al fè dyalòg, wi, ki pa pran pozisyon klè sou fòmasyon CEP a, anpil moun estime ki enkonstitisyonèl paske CEP a pa genyen pou l fè referandòm ladann, non. Genyen. Sena pa pran pozisyon sou sa. Non, dènye nòt ou li an, ou te mande m èske l otantik lan, li te chita sou dènye devlopman ki fèt nan konjonkti lan, lye patikilyèman a l'assassinat de Grégory Saint-Hilaire. Men genyen yon nòt, petèt ke sekretarya jeneral la pa asire piblikasyon an, ki dwe pale de nouvèl sitiyasyon ke prezidan an pwovoke a avèk CEP a ke li kondane jan li fèt la. Ke Sena klèman kondane l? Wi, e li, e tèks lan te distribiye pa, atravè fowòm WhatsApp Sena a, e les uns et les autres ont pu exprimer leur idée personnelle sou kesyon an. Ok. Donk, mentnan, cela dit, mwen ta renmen raple w sa m te di w talè a, ke 9 lòt senatè ou 8 senatè ou 7 senatè di ke yo menm yo atache a prezidan de la repiblik lan, se, a la limit pa gen pwoblèm, men se sa k fè m di w, se pa on afè dopozisyon, se on afè enstitisyonèl. Sa vle di ke nan sitiyasyon ke Sena a ye an, se le Sénat de la République ki dwe, ki genyen on altènativ. Oubyen il se laisse mourir, oubyen li evite ke peyi a kraze. Men pa gen okenn mwayen koèsitif non nou gen nan men nou la, senatè. Non. Pa gen okenn fòs koèsitif non rès 10 senatè gen nan men yo. Non men presizeman, il ne s'agira pas d'une coercition classique. Mwen redi w li wi. De tout fason, m pa ka di w tout bagay nèt. E koèsisyon sa a, se yon koèsisyon k ap patisipe, m pral fè prèske yon, m ap itilize prèske yon langaj totolojik la, k ap patisipe de yon pwosesis patisipatif. Sètadi, ou konnen, mwen pa janm bliye ke travay de reprezantasyon an, li pa kapab total. Mwen se yon reprezantan. Li p ap total si li fini apati de lè yo ban mwen misyon an. Sa vle di apati de lè ke yo vote pou mwen, yo pwoklame li, epi mwen prete sèman an. Li kontini paske si genyen 15 asosyasyon jodi a ki di m yo bezwen rankontre senatè a, yo pa bezwen rankontre Patrice Dumont. Sa pou moun yo fè avèk Patrice Dumont? Patrice Dumont pa gade yo, men yo bezwen rankontre senatè yo a, oubyen tèl lòt senatè, oubyen tèl lòt senatè. Fò m reponn. E lè m ap reponn nan, se pa mwen menm k ap pale, oubyen se pa mwen menm sèlman k ap tande. Se yon va et vient. Donk, la kesyon participative, sa vle di ke Sena a ap envite mandan l yo pran yon desizyon fas a cette tyrannie. Ok. Ann gade kesyon an sou yon lòt pwen, Senatè Dumont. Gen dè zane de sela depi opozisyon an ap chèche ranvèse Jovenel Moïse. Yo fè anpil mouvman pwotestasyon. Ane pase nan egzakteman nan lè sa a, yo bay prezidan an bout teren. Se apèn si prezidan an te ka al nan palè nasyonal. Yo antre nan 5 mèt 50 prezidan. Yo antre kareman nan 5, ou menm sou teren w la. Yo antre kareman nan 5 mèt 50 prezidan an. Prezidan an pratikman te nan kache. Prezidan an pa t ka ouvè ane jidisyè la. Prezidan an. Brèf, prezidan an te twouve l nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. La, ou wè prezidan an, se yon prezidan k ap kale le kò, si m kapab di ekspresyon sa a konsa. Prezidan an tout kote, l ap make pwen, l ap, administrasyon l ap fè goud la pran jarèt pa rapò a dola ameriken an, l ap bese pri gaz sou mache a, pri manje ap bese. Ou wè se yon lòt Jovenel Moïse ki rantre la nan yon lòt dinamik kote ke opozisyon an pratikman bat ba devan l. Sa vle di, senatè, opozisyon an pa jwenn mwayen pou ke li ranvèse prezidan an. E prezidan an tou twouve l nan yon sitiyasyon difisil pou l dirije jan l ta dwe dirije. Èske la li pa nesesite pou ta genyen yon dyalòg ant opozisyon an avèk prezidan an pou ke n ta di men kote n pral avèk peyi a? Mo m ta pral itilize a, ou itilize l avan m, ou pale de, ou di opozisyon an pa t gen mwayen. Men ou pa di l toutalè non lè w ap pale de prezidan an. Ou di tou prezidan an pa kapab dirije jan pou l ta dirije a. Wi. E se sa ki definisyon kriz ke w te aprann lekòl la. C'est l'équilibre des forces. Sa vle di ke pa genyen, le nouveau pa ka pran plas ansyen an, men ansyen an pa kapab renouvle tèt li non pli. Sa vle di ke gon blokaj. Mwen te di w ke n ap pale de yon kesyon enstitisyonèl. M sot di w talè a tou ke ou pale de mwayen. Sa k rive nan du côté de l'opposition? Opozisyon an te genyen, se pa yon defisit de mwayen. Li pa t gen mwayen ditou. Defisit se lè w bezwen 100 epi w genyen 40, ou bezwen, ou gen 30, ou gen 20. Se yon defisit. Men la, li pa t genyen ditou. Li te gen absans de mwayen a de nivo. Premyèman, pa t gen mwayen jiridik. Sètadi, prezidan fè yon fot, li fè forfaiture, fòk li sòti kòm prezidan, fò yo revoke manda l la, men pa gen anyen nan konstitisyon an ki te pèmèt ou te kapab, nan sitiyasyon ki te genyen an, sa vle di ke pa t genyen yon premye minis ki te pase devan le parlement ki ta kapab ranplase l, e pa t genyen, li pa t rive nan dènye ane manda li, ou lè l endisponib nan Sena a, e le parlement t ap reyini pou yo vote yon manm du parlement pou ranplase l. Donk, pa t genyen mwayen jiridik. Ensifizans de mwayen jiridik. Absans de mwayen jiridik. Epi, dezyèmman. Non, non. Avan w ale sou premyèman, dezyèmman pa t ap, e premyèman, avan w ale sou dezyèmman, premyèman pa t ap janm kapab fèt, senatè Dumont. Poukwa? Paske tou senpleman prezidan te kontwole palman an. Ebyen wi. Avèk yon majorite pou li nan Sena a, nan Chanm Depite a. Kèlkeswa X. Non, kèlkeswa X. Wi. Donk deja premis sa l di. Non, li pa, e pa premis. Mwen di w ke li pa gen absans de mwayen. Ok. Si se pou mwayen an, toutafè. Absans de mwayen. Toutafè. Donk kèlkeswa fòm de mwayen an. Deja la, yo pa t gen sa kòm mwayen. Wi, yo pa t genyen l. Trè byen. Kounye a, answit, yo pa gen mwayen revolisyonè la. Pa gen mwayen jiridik, pa gen mwayen enstitisyonèl e pa gen mwayen revolisyonè la. Mwayen revolisyonè lan te genyen yon ti kal. Opozisyon, premyèman, se la percée extraordinaire des petro challengers. Yo sòti pou yo jis jwenn Petro Caribe, pou yo jwenn jistis, epi gon moman yo di Jovenel Moïse ale. Le mouvement s'est effiloché un petit peu, epi sektè politik lan pran le relais. Petèt ke se paske se sektè politik la ki te fè ke mouvman an efiloche tou. Antouka, sektè politik la vin pran le relais. On pakèt moun nan lari. Se kanmenm on premyè faz de ce qui pourrait être une vraie action révolutionnaire. Révolutionnaire dans le sens de renvoi de pouvoir constitutionnel. Se pa révolutionnaire dans le sens très marxiste du terme. Chanboule, chanbade tout sistèm nan. Chanbardement tout sistèm nan nèt. Se révolutionnaire dans le sens presque conservateur du terme. On révolution, sa ki pral envante l, chirijikal, si w vle konsa. Wi, wi, annik retire pouvwa, retire pouvwa sa. Annik retire pouvwa sa. Men se pa, yo, ou di li, se yon fason komòd de parler. Sa vle di ke, paske se pa yon chanjman konstitisyonèl. Alò, yo pa gen mwayen sa, te gen yon premye mwayen, les manifestations populaires, men fò w te kapab antre nan palè a. Pa t gen mwayen antre nan palè a. Mwayen antre nan palè a te vle di ke w te gen zam. Mwayen antre nan palè a te vle di ke pèp la te pran palè a pou li, epi kounye a la. Lapolis pa kap. Lapolis pa kapab fè anyen, lapolis pa vle touye tou, lapolis pa, etsetera. E, epi, kounye a, kiyès? Kiyès ki te chèf revolisyon an? Paske, jisteman, gon lòt pwoblèm qu'il faut résoudre très prochainement. Un double problème de concurrence de leadership. Leadership individuel. Chak moun kwè ke yo se le chef de la transition. E chak òganizasyon kwè se yo menm pou ki mennen l. Entendez par organisation, toute association, tout parti politique, toute société, toute organisation de la société civile, et cetera. Donk, tèlman gen ti lidè nan opozisyon, vin fè ke pa gen okenn lidè. Se yon pwoblèm. Absoliman. Donk, kounye a la, se poutèt sa nou gen entèlijans. Se vre ke lentèlijans, se kòm, malerezman, se kòm, enfin, je ne sais pas, je préfère dire tout simplement que l'intelligence, on peut faire avec ce qu'on veut. Ou ka, avèk entèlijans ou, ou ka fè travay ke tranbleman de tè a te fè a nan yon peyi. Ou lage bonm isit, ou lage bonm lòt bò. Se yon pakèt moun entèlijan ki te nazi avèk Hitler. Klè. Yo kraze Lewòp, yo te prèske kraze lemond. Avèk entèlijans, ou kapab fè. Rekonstwi apre sa. Ou kapab rekonstwi apre sa, menm jan avèk Plan Marshall e tout dispozisyon ke Lalmay li menm te pran pou l te rekonstwi tèt li apati de Plan Marshall. Plan Marshall la, yo pa t annik bay nèg yo lajan an, epi yo pran lajan an, yo manje l, non, tankou jan nou manje Petro Caribe a. Sa vle di ke nèg yo pran kòb la, yo envesti li, yo konstwi. Se tout yon vizyon ki te dèyè bagay la. Se tout yon vizyon, se pa vrèman, se vrèman pa Petro Caribe. E si moun Petro Caribe yo, vòlè Petro Caribe yo, eskize m mwen fè ti parantèz sa, mwen kwè ke li enpòtan. Wi, li trè enpòtan. E si vòlè Petro Caribe yo te genyen yon ti kal enfòmasyon, yon ti kal kilti, m pa menm rive o nivo de la konesans pwosediral, men omwen enfòmasyon an, ke, mesye, te gon lajan. Le gwo bon sans. Wi, te gon lajan ameriken te bay Lalmay, te bay Lewòp pou te rekonstwi l, men patikilyèman Lalmay. Kisa nèg yo te fè? Epi nèg yo t ap konnen, yo t ap wè ke yo pa t pran kòb la pou yo te manje biswit ak zaboka. Yo pran kòb la, yo fè envestisman serye. Yo, apre sa, se apre yo rekonstwi wout, etsetera. Donk, la, mwen, m ap pale de entèlijans konstriktiv lan ki dwe abòde kestyon Jovenel Moïse la, e patikilyèman la kestyon nasyonal, de maniè pli seryez. Antouka, mwen avantirez. Mwen avantirez pou nou jwenn yon bon tranzisyon pou peyi a kapab redemare seryezman. Je reviens sur la question, monsieur le sénateur. Èske gon nesesite jodi a la pou ke opozisyon an pa rete sou kòd rèd li, pa rete sou entranzijans li, pou ke li di bon, m vle Jovenel Moïse ale, m pa kapab voye l ale. M ap eseye depi dèzane, m pa kapab voye l ale. E m anpeche Jovenel Moïse tou dirije Jovenel Moïse konsan ke yo anpeche l dirije. Èske gon nesesite pou yo chita, pou yo di men kòman y ap fè l pou ke n kapab soti nan sitiyasyon n ye la? Oubyen èske yo dwe toujou rete jan yo ye a, youn ap eseye fè lenposib? Sa m pral di w kòm premis a mon argument, mwen di l deja 50 fwa petèt, te m di l yon 51èm fwa. Allez-y. Jan w prezante l la. Mwen di anbasadè amerikèn nan deja, Ayiti bezwen yon lòt deal avèk Lèzetazini. Jan rapò ant Etazini e Ayiti ye a, pou m pran yon egzanp, Lèzetazini deside inilateralman, pa egzanp, atravè USAID, kòb l ap mete nan kowoperasyon ayisyèn nan, atravè USAID, l deside l ap ede ti antrepriz, l ap ede winè, e c'est un État dans l'État. Mwen di madanm nan ke fòk gon lòt deal ant Ayiti e Lèzetazini. Sa se yon egzanp ke m ba ou. Gen yon pakèt lòt ki kapab eteye, si w vle, tèz sa a. Fòk gon lòt deal. Li reponn mwen, Sénateur Dumont, il faudrait qu'il y ait un autre deal aussi entre les Haïtiens. M gen dwa ta konsidere ke l pa t genyen pou l te di m sa. Men l te gen rezon. Nou t ap pale, te genyen de twa lòt, te gen lòt senatè ki te la. E mwen te genyen. Li di w met lòd lakay ou avan w mande l. Wi, li di m, non, paske se lakay mwen li ye tou, wi. Wi, wi. Lakay mwen menm avè l la. Bien sûr. Non, paske si m refize li, li pa kab fòse m ni. Amwen ke l revini la, li arete tout moun. Li fè 1915 ankò. Bon, yo fè l deja. Bon, wi. Men gen de bagay se moun ki envite yo fè l. Gen de bagay se Ayisyen ki envite yo ankò. Sa vle di ke gon pakèt moun ki pa gen vètèb isit. Ou konprann? Donk, madanm nan gen rezon di m sa. Donk, se poutèt sa m dakò avè w. Lè w di ke fòk ta gen yon dyalòg la. Non, m poze l sou fòm de kesyon. Wi. Èske l pa nesesè? Wi, wi, wi. Ou poze l. La question est rhétorique, puisque la réponse est dans la question. Bon. C'est une question rhétorique. Donk, se pa sèlman dyalòg ant, si nous remplaçons les lettres par les valeurs, se pa dyalòg ant opozisyon an e pouvwa la. Dyalòg à l'intérieur même de l'opposition, à l'intérieur des partis politiques, à l'intérieur des organisations de la société civile, j'ai envie de dire progressiste, ki gen yon vizyon de Ayiti. Donk, wi, li enpòtan. E se poutèt sa, mwen kwè ke se pa yon pwopozisyon ki gen okenn orijinalite ladan l. Nou sot pale talè a la du gros bon sens. Mwen kwè li nesesè pou nou fè yon ti gade du côté des institutions prévues par l'article 289 de la Constitution, pou se moun sa yo pou ki pwopoze manm Konsèy elektoral pwovizwa. Kiyès? Les institutions comme la Conférence épiscopale, les cultes réformés. Chema m te gen deja. Konsèy, wi, se li menm ki la. Se li menm ki la. Wi, se pa chema Jovenel Moïse vin fè a la. E se yo menm ki di Jovenel Moïse, écoutez, nous ne pouvons pas répondre à un ultimatum venant de vous. Ou pa ka di nou, nou gen 72 è pou nou konfime moun ke nou te mete deja oubyen pou nou pwopoze yon lòt. Sa se bagay w ap fè avèk timoun, timoun ki ret avèk ou. Ò, pa gen timoun ki ret avèk moun ankò. Nou pa vle domestisite enfantil. E answit. Èske deja la, avan w avanse, senatè, pa deja gen de sektè ki montre ke, hey, yo kapab gade prezidan repiblik la nan je l pou yo di l non. Absoliman. Se senpleman jwenn kijan pou fè mayonèz la pran. Mais bien sûr, y compris le tuteur américain. Ameriken yo te nan yon pozisyon ki konfòm a enterè yo, enterè politik imedya yo, liye a la kesyon venezuelyèn, men ki konfòm tou a lè prensip sakrosen an politik eksteryè. Lè yo genyen yon diktatè ki se diktatè pa yo, yo te bay yon blag wi. Nèg ki te Panama a, yo menm ankò y al jete l la. Gen youn nan yo ki te di ke il est un cochon, mais c'est notre cochon. Epi gon moman, lè li pa p itil ankò, y al jete l, y al pran l menm, yo atake l menm militèman, yo jete l. Men, ekoute. Non, se enterè yo. Enben, vwala. Men, mwen di w, enterè politik, men genyen yon enterè ki liye a lè tradisyon de defans de la demokrasi. Yon moun pa ka nye sa. Lè yo di ke, men se yon gouvènman ki antre nan eleksyon ke n ap rekonèt. Ou pa ka di ke yo pa koyeran pa rapò a liy de panse yo. Bon, sa relatif, wi, ou di la, senatè. Venezuela, Venezuela montre se pa vre. Ebyen, wi, wi, yo toujou gen eksepsyon. Men yo, dans une certaine mesure, du point de vue, si w vle, de wòl ke chak peyi jwe pa rapò a lòt sou kesyon entènasyonal la, e yo nan wòl yo. M ap ba w yon egzanp. Poutine plenyen de ce que demokrat yo ap harcele la Russie nan kanpay aktyèl la. Biden ap fè l. Demokrat yo plenyen ke Russie, lòt la envite Russie vin antre nan politik amerikèn. Pandan deba a, lòt jou an, deba goumen an, Trump site Lachin 9 fwa. Sa vle di ke gon antre sòti o nivo entènasyonal a lakèl nous autres, nous ne pouvons pas nous ne pouvons pas échapper. Sepandan, fòk nou aji an entèlokitè. Bref, la question à laquelle nous devons répondre, nous autres Haïtiens, qui sommes sincères et qui voulons l'avancée de ce pays, ke nou sòti nan marasm sa a, se le pas que faire, mais comment faire pour que nou vin pale d'une seule voix, d'une seule voix avèk pouvwa la e avèk la sosyete pou nou arive a bòn tranzisyon an. 2 dat pou nou fini avèk dosye sa, pou nou pran yon lòt sijè. 2 dat, 7 fevriye 2021, 7 fevriye 2022. Se de dat ki mete nou nan ensètitid. Èske se pa nan sans sa dyalòg la ta dwe ale, pou ke n konnen de dat sa yo, kisa n ap fè sou yo, kote n ap arete n sou yo, pou ke n kapab di n ap sòti peyi a nan sitiyasyon l ye la? Mwen toutafè dakò avè w. Nou, li inakseptab ke nou fè tankou timoun ki dezòd. N ap fè tankou timoun ki dezòd. Lè m te piti, m al jwe mab, m al jwe toupi, m al jwe foutbòl. Woule sèk. Epi lè l vè woule sèk, etsetera. Lè l vè 5 è, 5 è edmi, manman m voye chèche m, fò m al benyen. Li twò ta kounye a. Paske solèy la pral kouche, kounye a li lè pou al benyen. Epi m di ke depi yo voye chèche m nan, y ap bat mwen. Si m ale kounye a, y ap bat mwen. Pito m kontinye jwe. Epi m kontinye jwe, epi lè m rive, depi m rantre nan kay la, m tou mete m ajenou. M pa ka, jodi a, m gen 62 zan, pou m fè l tankou lè m te genyen 10 an an. Paske, se tankou m ta di w la, nou tout nou dakò, an 2021, 7 fevriye 2021, nou pral kraze tèt nou. Peyi a pral a feu et à sang, epi, kèlkeswa jan l ye an, men pa gen okenn moun k ap dakò avèk pèsonn moun. D'où, une fois de plus, votre question est rhétorique, une fois de plus, nécessité de yon dyalòg, dyalòg entèn e dyalòg ouvè des deux côtés. Senatè. Men fòk genyen otorite de konvokasyon. E se poutèt sa mwen, mwen kwè, e yon ti kwen nan tèt mwen di m ke fòk se pati sa ki trè neutre lan e ki genyen lejitimite, se pa yon lejitimite, tankou m ta di w la, sipèfisyèl, se yon lejitimite ki ekstrèmman pwofonde, comme les racines de Toussaint Louverture. De qui ou de quoi vous parlez? M ap pale des institutions ki genyen fidèl, des institutions ki anrasine nan sosyete a, réseau des droits de l'homme, sendika, les associations féministes, les cultes réformés, la conférence épiscopale haïtienne. Mwen kwè ke se yo ki dwe pran lead la. Mwen panse sa. Mwen panse sa. Senatè, yon lòt kote, de dènyè kesyon pou nou boukle. Sa k ap pase konsa nan depatman w lan, depatman Lwès? Depatman w lan pratikman envivab wi, senatè. Se pa depatman m nan ki envivab. Dabò, tous les départements sont miens. Mwen menm, mwen refize. Donk, bon. Ou wè nan ki sans mwen di l la, paske ou eli nan depatman Lwès. Men mwen menm, mwen vrèman pa gen lojik ke, tankou m ta di w, gon senatè di Nò, epi li gen plis preyokipasyon. Mwen menm, mwen pa genyen l. M pa genyen l. M p ap genyen plis preyokipasyon pou Pènye ki toujou gen pwoblèm dlo bwote, pou Kafou, zòn yon moun mwen konnen byen, ki genyen pwoblèm lè timoun ap pase pou y al lekòl fò yo mete sachè nan pye yo, paske dlo a ap manje ti soulye ke yo genyen an, se yon sèl pè soulye yo genyen, ke pou Lagonav ou pou Savyen ki envivab nan Latibonit lan, oubyen pou Nòdwès, mwen aprann avanyè ou yè, ke avanyè, ke Sen Lwi di Nò, 2 bann ap goumen, e genyen omwen 15 moun ki mouri, yo koupe tèt yon kantite, sa preokipe m otan ke Pòtoprens. Ekoute, e se youn nan agiman ke yon moun ap itilize pou montre ke CEP Jovenel Moïse lan, se yon enposti e yon izirpasyon. Usurpation de titre. E se, kòman yon moun pral dakò fè eleksyon avèk depatman Lwès lan ki genyen e klèman di 9 gang federe? Klèman di. E yo di li. Yo di li, gon konfrè w ki pale de sa klè, m panse ke w pale de sa, nou menm tou nan 100.9 nou pale de sa, oubyen nan Tele 20 nou pale de sa, ke gouvènman an poko peye yo. Gouvènman an poko peye yo. Mezanmi. Se sa k fè yo retounen avèk kidnaping lan. Se sa k fè yo retounen avèk kidnaping lan. Sa vle di kwa? Ce pays est pris en sandwich par un soi-disant pouvoir constitutionnel et des gangs armés. Ça veut dire que nous sommes devenus les marionnettes de deux diables, de deux démons, de deux satans. Marionnettes donk, se moun yo limen siga a nan de bout yo. Epi nou nou konsumon. Se inadmisib e se youn nan pwoblèm ki genyen ki fè ke nou pa kapab kontinye avèk plezantri ke Jovenel Moïse ap enpoze nou an. Mentnan, cette situation d'insécurité, li fè afè kiyès? Pouvwa ou opozisyon an? M pa wè kòman li ta kapab fè afè opozisyon an. Se si, imaginons un instant que les gangs étaient de l'opposition. Il y a longtemps qu'ils se seraient tus. Yo t ap elimine gang yo. Pa t ap gen gang ankò, sou kèlkeswa fòm nan. La, ekoute. Oubyen yo t ap rekonvèti yo? Gen de bagay ke m pa konnen sou ki fòm. Jisteman, se poukwa je vous dis que kèlkeswa fòm nan, yo t ap elimine yo. Kèlkeswa fòm nan. E gen de bagay ke il faut se pincer de temps à autre pour se poser la question, men se tout bon vre, se nan peyi m nan m ap viv lan. Se tout bon vre, kòmsi gon nèg ki rele Anel Joseph, mwen wè li avèk fizi l an bandoulyè, fizi l anlè, epi li devan yon band de 150, de 200 moun k ap parade atravè Pòtoprens. Yo fè l 2 fwa. Anel nan prizon aktyèlman. Ebyen wi. Wi, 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 li te fè sa w di a vre. Wi, men c'est quoi cette histoire? Ça vient idem. Epi, quand ils ne sont pas nourris, quand ils ne sont pas nourris par leurs partenaires, et puis à ce moment-là, ils se nourrissent eux-mêmes de nos chairs, de notre sang et de nos esprits. Lè yo pran kidnapping nan. Donk, sitiyasyon sa, li fè afè gouvènman, li fè afè pouvwa. Men se yo k òganize li. Yo peye, yo mete yo sou payroll, se yo k òganize li. Et il faut reconnaître que ça ne date pas d'aujourd'hui. M ap di w, c'est la vénalité des hommes, parce que ce sont des corrompus. E sa k fè yo kapab, gang yo kapab, yo kwè sensèman, sensèman, ke fò yo ba yo kòb la, se paske yo konnen nèg yo ap fè kòb pa yo a. Il n'y a pas de doute là-dessus. Nèg gang yo konnen se pa yon kòb ke y ap retire ki ta pral fè lekòl, ki ta pral fè travay peyi a. Yo konnen se kòb nèg yo ap fè a yo menm yo di ban m pa m ladan l. Ou sonje chante Lina a? Lina ban m pa m ladan l. Pou m pa rele. Pou m pa rele. Ann fini avèk dènyè kesyon sa a, senatè Dumont. Genyen plis pase, gen 2 mwa, dezyèm rapò, twazyèm rapò a, plizyè mwa, e premye rapò a m kapab pale de ane, dezyèm rapò a m kapab pale de ane, Petrocaribe, ki nan tiwa nan Sena a. Premye rapò a, li te transmèt bay lajistis, e 2 dènye rapò sa yo, y ap dodo meya nan yon enstans ki rele tiwa anndan Sena a. Èske nou kojite sou sa, osen de 10 rès manm ki rete a, pou n konn kisa n ap fè avè l, piske se yon bagay ki senp pou n fè avè l, se transmèt li bay a ki de dwa pou ke yo fè swivi ansanm avè l. Absoliman. Èske nou reflechi sou sa? Wi. E reflechi sou sa, diskite sou sa. Et je suis content que la conjoncture ait évolué. Il y a un certain nombre de sénateurs parmi les 10 qui se sont rapprochés du réalisme qu'imposent ces rapports. Gen de moun mwen te wè ki te totalman hostile au fait de remettre ces documents au Premier ministre, au ministre de la Justice et surtout au commissaire du gouvernement. Jodi a, se yon lòt apwòch, mwen wè sa. E si premye minis lan ke yo te envite vin pran l mardi dènye, li pa t vini, pa gen okenn pwoblèm ke yo bay yon koursye remèt li ofisyèlman avèk akizé de résepsyon a la primature, au ministère de la Justice et au parquet de Port-au-Prince. Reprann. Sa di ke nou te mande premye minis lan pou l te vini, li pa t vini? Wi. Kounye a la, nou depeche yon mesaje al pote l? Non, mwen di sa, kounye a se pwopozisyon pa m. Ok. Mwen di senatè yo, se yon bagay dòd piblik, men li bezwen ti fòmalite sa a. On voulait y ajouter la solennité de l'État, mais cette solennité n'étant pas disponible, ebyen, kounye a la, n ap annik fè l trè senpleman, n ap fè li, y a pral remèt enstitisyon yo li nòmalman. E de tout lè manyè, yo te kapab yo menm pran, chèche genyen l nòmalman. Lakou siperyè dè kont remèt li bay plizyè enstitisyon. Ofisyèlman nou mande premye minis lan pou l vin pran l, li pa vin pran l. Wi. Li pa vin pran yo, 2 rapò yo. Li pa vini. Se li menm ki t ap bay minis jistis la, e minis jistis la t ap bay pakè la. Nou te mande l pou l te akonpanye l. Non, li menm pou kont li, epi li menm li t ap bay minis jistis la, e minis jistis la t ap bay pakè la. Pakè li. Donk, premye minis lan pa vin pran l. Je vous rappelle que premye fwa li te fèt lan, se te sou fòm sa l te ye, avèk le premye minis Céant et le ministre de la Justice, celui qui avait organisé la fuite des sept mercenaires, Ali. Ali, et puis le commissaire du gouvernement, Se pa te Eronce? Eronce Villard. Ok. Le commissaire du gouvernement, monsieur Villard. Donk, kòm premye minis la pa vin pran l, senatè Dumont, ou di ou menm ou pwopoze pou ke nou al remèt li li. Bon, m ap di w yon bagay. Wi. Je propose que je sois le coursier. Ke yo remèt mwen li, epi. Ou menm pèsonèlman, ou mete l nan machin ou, ou al mete l nan primati. M al depoze l, epi mwen mande akize de resepsyon. Dayè, mwen tèlman te kwè ladan li, mwen te mande ban m 3 egzanplè. Yo di m yo pa ka ban m 3, yo kapab ban m yon dezyèm. Bon, m gen yon dezyèm ki disponib. Bon, yo pa, si yo di yo pa genyen, paske sa koute quelque chose à l'État, hein, et au Sénat de la République ki fè tout sa yo, paske se yo pi gwo ke Bib lan. E, donk, m gen youn, yo mèt ban m 2 lòt. Ou pral bay, M ap bay pakè a, m ap pote bay pakè, m ap pote bay premye minis lan, m ap pote bay minis jistis lan, pèsonèlman. Et je vous fais remarquer que, par exemple, nan pwoblèm de dezartikilasyon Leta, e la m ap pale an tèm anatomik, ou konnen sa k fè jenou w pa baleye, pa vire, pa tounen, se paske li genyen 4 kòd ki kenbe l. Les deux ligaments croisés, antérieur et postérieur, et les six alors, et les deux ligaments externes et internes nan chak janm yo, ki fè ke li pa blayi, li pa, ebyen, ki fè atikilasyon an kenbe jenou an. Ebyen, e lè w ap pale de Sena ki a 10, mwen genyen plis ke on mwa edmi kounye a depi m ap chèche minis dè zafè sosyal, m pa janm ka jwenn li. Li pa vin kote w paske ou pa ka, ou pa gen okenn fòs sou li. Mwen, non, m ap chèche l antanke, Oh, de fason endividyèl? Men endividyèl, endividyèl. M ap chèche l. Sa vle di ke li gen yon lèt. Ki minis w ap pale? Afè sosyal. Li gen yon lèt, on dam. Li gen yon lèt, li gen yon lèt ke koursye pote lèt la. Li pa, ministè a pa egziste kote li ye a. Terib, terib. Senatè Dumont, mèsi anpil pou disponibilite w. M te kontan fè ti pale sa avèk ou. E mèsi ou envite mwen, m ap toujou disponib. Mwen ta renmen tou jis di ke santiman sa m genyen an, mwen si ke pa gen yon, se tankou, se pa yon bagay patikilye, e nou pa kapab sipòte, nou pa kapab rete nan eta ke nou ye an. E il faut que nous fassions quelque chose. Je reconnais que nou mete m yon kote pou m kapab enfliyanse pozitivman sou sa k ap pase nan peyi a. J'essaie de m'y mettre, men se nou tout ansanm pou ki ale, menm si genyen bèf devan, genyen bèf dèyè. Mèsi anpil a ou menm ki t ap swiv Ayiti sa k ap kwit. Mèsi.